pigann. Si lè w mouri anpil kòb, anpil manje pral gaspiye nan antèman. Ou prè pou mouri la wi. Ki pwazon ki pi ka pete fyèl ou pi rapid la? Kòman w santi w la? Mwen m santi m pa pi mal. Ou fè m yè swa m fè yon nwit blanch avè w wi manman. Ah m pa t ka dòmi tout anba kè m ap fè m mal. M santi m pa bon. Gen lè m pral mouri. Manman pa di pawòl sa non. Pou lajan m ap envesti nan ou la pou lè m ta di w pral mouri manman. Gen lè m pral mouri paske m santi m pa bon. Manman m pa ka tande afè w pral mouri an non. Talè a la doktè a sot rele m la m gen randevou avè l nan kèlke minit la pou m al ba w yon medikaman pou ou. Mwen lè m vini fò m jwenn ou wi. Manman m santi m pa bon, gen lè m ap prese mouri a. Manman ou poko ap mouri, ki bagay m poko fè pou ou pral mouri kounya? M pa bon menm. Bèlens! Santi m pa bon. Men mwen wi papa. Wè frè m. M pral soti, m pral ba w medikaman pou manman. W ap ret chita la avè l. M ale avè w. Lè m vini m jwenn ou deyò a. Tout sa l bezwen, tout sa l mande w al pran l pou li. Ok. Tann mwen wi frè m. Men si sa rive, ou santi li gen ti bagay li bezwen, kouri al achte l pou li. E talè la lè l fin bwè soup la pou achte ti bagay vide ladan l pou li. Men chita la. M ale avè w ki soti. Grann, bagay la mal, nou pa gen anyen nan men nou la non. Mò a soufri twòp, nou pa gen anyen nan men nou, nou pa vin resevwa nan mò la non. An, sa gen la grann? Sa gen la ti grann, sa gen la? Ti grann? Sa gen la? Sa gen la grann? Sa sa ye grann? Bon sa grann, nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa vin aksepte mouri la. A nou grann, nou grann, nou grann, nou grann. Sa pou nou, nou pa vin aksepte mouri la. Nou pa gen anyen nan men nou, nou pa vin aksepte mouri sou kont nou. Ban m bwè pwazon. M bwè pwazon pou m mouri. M soufri twòp. M soufri twòp. Wi, wi, m soufri twòp. Lèzòm pa vle wè m twòp. Wi, ban m bwè pwazon. Woy, Bondye fè yon bagay pou grann nou, grann nou sanble pou ap mouri. Grann nou mele avè m la wi, m pa konn sa pou m fè. Kon m mouri la, w ap voye pil kòb pou antèman m chante. Men grangou ap touye m. Manje ap gaspiye. Grangou ap tiye m. Grann sa w di la, repete l ankò pou mwen. Kon m mouri la, w ap voye pil kòb pou antèman m pou nou ka gaspiye. Men grangou ap tiye m. Men grangou ap tiye m. Men grangou ap tiye m. Sa vle di, ou di la, lè ou mouri, manje ap gaspiye nan antèman w. Depi m mouri la, y ap voye kòb pou manje gaspiye nan antèman m, pil lajan pou nou ka gaspiye. Men grangou ap tiye m. Enben ti grann, si lè w mouri anpil kòb, anpil manje pral gaspiye nan antèman w, ou prè pou mouri la wi. Ki pwazon ki pi ka pete fyèl ou pi rapid la? Kaka k pral voye. Enben, ouvè bouch ou non. Repoze anpè ti grann. Gen dlo la. Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit mare vant.